Mwen pa kwè ke mwen pa t konn sa, ke dekourajman se pa yon feblès. Se pa yon feblès e se pa yon siy ke ou pa yon bon kretyen, ou pa yon moun ki fò. E lè w dekouraje, sa pa vle di ou kapab wont de sa tou. Paske tout moun ka dekouraje. Ni se pa paske ou pa kwè nan Bondye ki fè w dekouraje. Eli, le grand prophète de la Bible, li te monte sou yon pyebwa pou l mande tèt li lanmò. Tèlman l te dekouraje ak lavi l. E si nou ap gade nan Labib, David ekri anpil psaume sur le découragement, kote l dekourajman, l ap plenyen a pwòp tèt li. Jeremi li menm, li modi jou l te fèt, tèlman l te dekouraje, li rive modi jou l te fèt. Tout moun sa yo te viv de moman difisil e de moman dekourajman. Men malgre tout sa, Bondye pa t janm lage yo. Bondye pa t janm abandone yo. Men kòman ou kapab rekonèt lè ou dekouraje. Premyèman, fatig. Dezyèmman, les attentes non satisfaites. Twazyèmman, la comparaison. Lè w pran konpare tèt ou ak lòt yo, ou ka dekouraje tou wi. Katriyèmman, izolman. Depi w kòmanse ap izole tèt ou, santi w ta rete sèl, konnen w nan peryòd ou kòmanse ap dekouraje ak lavi. Twa bagay ou kapab fè lè w fin rekonèt ke ou nan moman sa yo, moman dekourajman. Premyèman, pran swen tèt ou, paske lè w kòmanse dekouraje, ou fatige ak lavi, kòmanse pa pran swen tèt ou. Dezyèmman, chèche yon moun de konfyans pou pale. Ou chèche yon moun ke ou ka fè konfyans pou pale. E twazyèmman, di Bondye deja mèsi, paske li pral ede w pou kapab sipase moman sa nan lavi w. Bòn joune. Mwen pa ka kwè mwen pa t konn bagay sa yo. E ou menm ou te konnen yo?